Byen souvan w ap chèche yon baz byen rilaks ki pa pè pale sou nenpòt ki sijè. Enben kounya gen Ti Chèz Ba The Podcast pou koute sou telefòn ou a nenpòt ki lè. Se yon ti gwoup jèn zanmi fi, misyon pa yo se pou dekri reyalite ti jèn ann Ayiti. Èske n pare pou n akeyi Misoy, Bambi, Nanoush, Rockys, LG? Mete w alèz pou koute gwoup medam yo pral bosa sou Ti Chèz Ba. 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 Medam yo pral bosa sou Ti Chèz Ba. Bonsoir tout le monde! Byenvini nan yon lòt epizòd Ti Chèz Ba The Podcast. Jodi an nou pral pale de depresyon. Anfèt, nou te ouvè kesyon sou paj Instagram Ti Chèz Ba, kote nou te mande opinyon piblik la sou ki sijè ke yo ta renmen ke nou trete nan nouvo epizòd sa a, e depresyon te youn nan pwopozisyon ki te parèt anpil yo. Donk, jodi an nou gen avèk nou nan estidyo a yon envite, Catherine, ki pral pataje eksperyans li avèk depresyon, e nou gen osi yon psikològ ki se Faidra ki pral ban nou avi pwofesyonèl li sou matyè la. Donk, bonsoir tout le monde. Bonsoir. Bonsoir. All right, so who's going first? Ok, on va commencer par Catherine. Oui. Ok. E, ok, donk, nou te mande o gran piblik si te gen yon moun ki te soufri de depresyon, ki te vle pataje eksperyans li, e Catherine te ofri tèt li. Donk, voilà, the floor is yours. I don't know if I should ask questions. I don't. You should. Ok. Ok. Donk, ou di ke ou te soufri de depresyon, a ki moman nan vi ou sa te rive, oubyen kisa ki te mennen a etap sa? A ki moman nan vi m egzakteman? Bon, anfèt, li rive a plizyè repriz. Kisa ki koze l? Sa va depann di moman. Premye fwa vrèman ke sa te frape m, se paske mwen gen yon relasyon ki vrèman trè difisil avèk papa m. Se pa, li pa fasil ditou pou m viv avè l, e se avè l m ap viv. Donk, jounalye, chak jou se yon, kòman m ta di sa, se tout yon challenge pou m kapab sipòte l, pou m kapab kenbe kalm mwen lè l ap fè de seri bagay ke m vrèman pa dakò avè l. E li trè otoritè, li trè enpilsif. Anfèt, se yon relasyon ki toksik. Mo a pa ekstrèm, se yon relasyon ki vrèman toksik. Donk, te gen yon epòk nan vi m, li t ap fè m de bagay ke m te vrèman pa t ka sipòte. E yon jou, m te vrèman fatige avèk tout sa l t ap fè yo. Epi, sa kòmanse vin afekte moral mwen anpil. E trè pe de tan aprè, mwen vin malad, mwen vin gen kansè. Donk, de bagay sa yo vin, premye bagay lan vin rive, dezyèm nan pa te swiv li de trè prè. Donk, se kòmsi m te santi ke, konn wè lè w ap travèse yon bagay, ou pran kouraj, ou kontinye avanse, kouraj sa pa t la ditou, ditou, ditou. Se kòmsi ou pa anvi leve nan kabann ou, ou pa anvi al travay, ou pa anvi fè anyen ditou. M panse ke sèl sa k te kenbe m pandan tout moman sa yo, se te koneksyon ke m gen avèk pwòch mwen. Donk m di tèt mwen, ok, si w gen moun ki renmen w, k ap sipòte w, bay tèt ou de tap epi menm si w pa anvi avanse, reziye w avanse paske si ann di nan 5 an, ou fè 5 an ou depresif, epi nan 5 an, si w chita nan 5 an sa w te koute depresyon an, ou pa t fè anyen, kounye a w pral vin regrèt. Donk m toujou di tèt mwen ke menm si w pa gen okenn anvi kontinye nan lavi an, reziye w avanse paske pi devan pou w pa gen okenn regrè pa rapò a moman sa. Men ou di ke sa rive, sa rive w plizyè fwa. Èske ou te konnen imedyatman ke ou t ap fè depresyon? O debi, non. O debi, non, paske lakay mwen, m grandi, manman m toujou di m les linges sales se lavent en famille. Se di kèlkeswa pwoblèm ou genyen an, kenbe l lakay ou, jere l lakay ou. Men lè l di w sa, se pa kòmsi li menm l ap ede w jere l non, anfèt. Se ou menm k ap regle afè w pou kont ou. Donk, sa te pran m anpil tan pou m te finalman ouvri m avèk yon moun pou m di, oke, men sa m ap viv. Epi, vin gen yon moman kote ke m te vrèman about, literalman chak swa m kriye. M kriye, m fatige tèt mwen emosyonèlman, fizikman, answit pou m ka dòmi. Se tankou yon rityèl li te ye pandan yon bon moman nan vi m. Epi finalman m di, bon, ou konn yon bagay, eseye pale de sa, ou gen anpil moun ki pwòch ou, eseye pale de sa, ou pa janm konnen petèt ke moun nan ap ba w yon sipò ki ka pèmèt ou ale mye. E se sa m te fè. Se te pi bon zanmi m alepòk, donk m pale avè l, epi li di m, ah, ma chère, ou gen tout sentòm depresyon yo la, e ke m panse ke w ta sipoze al wè yon sikològ. M te tande l, men sa pa t mache. Li vrèman difisil pou mwen, pou m chita devan moun e pou m ap pale de lavi pèsonèl mwen. Li vrèman trè difisil pou m fè sa. Paske yo te aprann nou les linges sales se lavent en famille. Egzakteman, egzakteman. Èske paran w te konnen ke ou t ap viv moman sa yo? Bon, m pa konn si paran m te konnen, men manman m, manman m toujou santi lè m pa anfòm. Paske m vrèman trè trè pwòch manman m, donk lè ke m pa vrèman. Lè m te pi jèn, yo te konn konpare m ak yon ti boule de joie. M te toujou, m te toujou de bonne humeur. Donk, lè ke l vin wè ke l pa wè bonne humeur sa lakay mwen, li eseye, li pa pale avè m de sa vrèman non, men m santi ke l konprann paske li vin pi affectueuse, li vin pi atansyone avè m. Donk, m pa vrèman janm gen yon konvèsasyon a de avè l pou m eksplike l men kòman m santi m, men m panse ke l toujou santi l, e l toujou fè yon ti efò kote pa l pou l kapab amelyore sitiyasyon an. Èske w panse ke sa te ka ede w si w te ka pale de sa avèk paran w? Wi, m panse ke sa t ap ka ede m. Paske Malerezman, nan kilti ayisyèn nan, li pa konsa, men m panse ke paran w ta sipoze premye moun k ap ba w sipò, kèlkeswa sa w ap travèse nan lavi w, se premye moun ki ta sipoze kanpe dèyè w. Malerezman, se pa le ka. Pou, kòmsi, pou m yon ti jan antre nan konvèsasyon an, wi. Je pense que nos parents ont grandi comme ça, se pou sa ke kòmsi un petit peu yo pase l sou nou tou. Se si tu as un problème, met granmoun sou ou, kind of thing. Se pa kòmsi ou pa ka kite yon pwoblèm domine w, se granmoun ou ye, kòmsi degaje w jere l. Epi lè la dépression n'existe pas, depresyon se bagay moun blan, anksyete se bagay moun blan, right? So, aller voir un psy, il y a pas beaucoup de parents qui vont te dire, écoute, tu ne vas pas bien, je crois que tu dois aller voir un psy. Non, w ap gaspiye kòb ou, kèl ide, sa w pral fè la. Ou pa fou, pitit. Ou pral peye yon moun. Klè, epi sa revient à la folie. Èske w bezwen moun di w fou? Alòske se pa sa, se petèt une mauvaise passe. Mwen, m pa konnen, je ne suis pas expert en dépression ou quoi que ce soit, men mwen viv, mwen kotwaye de moun e m wè ke kòmsi y a diferan tip de depresyon. Pa egzanp ke nou tout la, se sur ke gon jou nou te nan yon movèz pas, nou gon bagay ki rive nou, bagay, nou santi nou down, bagay, oh I'm so depressed. Men, an menm tan, j'ai rencontré des gens qui sont des dépressifs, kòmsi prèske kwonik, ki pa janm ka sot ladan l e ke kòmsi se medikaman, se bagay ke. Men èske m pral di ke, oh, Raquel était depressed, yes, Raquel pa menm konn sa k depressed lan, paske elle n'est pas sur les médicaments, non, I mean, men se tout de ti subtilité ke kòmsi nou pa janm pran an kont e ke nou toujou, pou mwen, nou toujou banalize, menm mwen menm, nou toujou banalize l. Se pa sèlman banalize tou, pa egzanp, resaman la, m te vin gen yon moman de, se kòmsi m toujou gen enpresyon depresyon an dèyè do m, li kenbe men m. Gen de lè l pran m, li rale m sou li, gen de lè l fè yon ti lage m, men li toujou la nan do m, tu vois. Donk, lotrejou m chita, m di bon, ou konn yon bagay, pa gen mwayen pou depresiv la, paske tout sa ke an jeneral mwen fè pou m. kalme m, pou m anfòm emosyonèlman, avèk koze peyi lòk sa. Ou klouwe lakay ou. Ou klouwe lakay ou. E se kòmsi, papa m se youn nan moun vrèman ki toujou deklanche moman sa yo. Sa. Men, m lakay la avè l, 24 è sur 24. Donk li vrèman pa enteresan, gen lè w santi w. Mais tu n'as jamais pensé à déménager? Excuse-moi, oui, je suis dans ton affaire, mais. Oui, paske si tu dis Kòm si tu as une relation toxique avec. Oui, j'y travaille, j'y travaille, j'y travaille. Donc c'est dans tes plans? Oh, bien sûr. M pa konnen. Non, mais tu es proche de ta maman, ou gen dwa pa vle kite manman w pandan ke tu es Oui. En yin-yang avec ton papa. Ouais, epi c'est son papa aussi, peut-être que elle n'a pas envie d'abandonner sa relation avec son papa, parce que that's her family. Wi, men nan yon relasyon toksik e ke w fè depresyon a repetisyon, se de bagay ke w vreman mete ki peze sou balans lan pou konnen ki desizyon w ap pran pou sante mantal ou, paske de depresyon a repetisyon, aprè si gen de epizòd psikotik, jan ke moun ki vin gen yon dereyalizasyon, ou pa konekte avèk monn reyèl la ankò, la ou nan yon faz ki pi difisil a jere. C'est pas lié à tout le monde. Non, mais une autre chose encore que tu as dit, sa te rive m tou. Ok, j'ai été voir une thérapie, une thérapeute, m pa konnen, une psychologue. J'ai été une seule fois, m p ap ba w manti. Se pa ke m pa t bezwen l, m pa t renmen l. M pa tounen, men m konnen ke si pou m tounen, fò m chanje l, fò m eseye yon lòt moun. Petèt ke se sa ki te rive. Ou pa panse a petèt eseye al wè yon lòt terapis. Paske y en a, chak moun gen teknik pa yo, et je pense que y en a qui peuvent te mettre plus à l'aise que d'autres. Certainement. Donc peut-être que c'est à envisager. En fait, sa pa janm pase nan tèt mwen ditou pou m chanje moun. Sa m fè, m eseye, kòman m ta ka di sa, hold on to what I have. M eseye sa m konnen ki fè m byen yo, mwen rete nan anviwon yo. Ah, bon, aprè, papa m pa ka. Wi. Men, an prensip, mwen eseye fè ki, sa ki bon pou sante mantal mwen. Mwen pa fimen, m pa bwè, m pa fè anyen ki ka pouse m vin adikte dans le but d'oublier mes problèmes. Donk, m eseye kenbe tèt la dwat, m eseye. But how long are you gonna do this? And I was gonna ask, est-ce que tu sens que comme si tu vis pleinement or like it feels like you wanna hold back on a lot of things just to avoid like crossing a dark path, if that makes sense? Justement, il y a quelques jours de ça, j'étais en train de me poser la question, èske s on faz oubyen èske m ap ret konsa? M prefere rete pozitif pou m di tèt mwen ke se yon faz ke m ap travèse e ke once I move out, everything's gonna get better. I'm not gonna say everything's gonna be awesome, perfect, but si ke m kite kay lan e ke deja mwen retire youn nan bagay ki anklanche sa, m panse ke se deja yon pa. Qu'est-ce que j'allais dire? Ah oui. Il y a des fois, not living, paske w p ap viv avèk moun that you can't get along with that person, paske nou pa nan menm kay, nou ka gon meyè relasyon. Paske mwen te konn ap batay anpil, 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 anpil avèk yon moun ke m te viv avè l, e le fait que mwen menm mwen vin al nan kay pa m, m konn sonje l, m konn ekri l, viens passer un moment avec moi. We have a better, nou gon meyè relasyon paske nou lwen youn lòt. Se kole sere a nou pa kapab, paske mwen gen, j'ai ma façon d'être, li gen façon d'être pa l. Façon d'être nou yo just pa d'être ansanm. T'avais dit ça. Ok, Faïdea, maintenant pour toi, tu es psychologue, tu travailles en Haïti comme psychologue. Comment est-ce que, au niveau professionnel, comment tu vois dans la communauté haïtienne, comment les Haïtiens vivent la dépression, voient ça, quelles sont tes expériences par rapport à ça? Ok. M ap rebondi sou sa Catherine t ap di a, e nou panse anpil nan jan ke yo leve nou an Ayiti, ke lè nou pa pale de yon bagay, li p ap rive nou oubyen li p ap egziste oubyen l ap geri pou kont li. E nou pran l nan kèlkeswa sitiyasyon, ke se swa depresyon, yon paran, pitit li pral di l ke l deprime. Lefèt ke l pa konnen kisa pou l fè avè l, kijan pou l jere l, li di a machè ou pa ka deprime epi on n'en parle plus, c'est fini. Se menm jan tou lè w ka pran de aksyon prevantiv oubyen bay de enfòmasyon, nan sans ke, a, si w pale yon moun de swisid, a, se ide w al met nan tèt li. Si w pale yon moun de oryantasyon seksyèl, omoseksyalite, se ide w al met nan tèt li. Se kankou tout sa w ta dwe pale, yo pa vle w pale de li pou pa mete sa nan tèt ou e tout sa w ta dwe jere si n pa pale de li. Tout sa ke n pa di pa de mo, se kankou yo pa egziste. Ò, nan jan de sitiyasyon sa yo, premye bagay, se kapab met mo sou sa w santi e mo sou sa w ap viv la, epi apati de la, nou dakò ke se depresyon, ke se sa, kijan n ap jere l. Men si nou pa dakò ke se sa e ke l pa la, pa gen anyen ki fèt pa rapò a li menm, e se konsa nou jere anpil bagay nan kominote nou, anpil bagay ke nou resanti. Apa de fè kòmsi l pa egziste, gen yon lòt bagay ke nou fè tou, nou minimize l. Sa vle di, m pral di Soraya pwobableman ou konnen mwen santi ke m gen yon difikilte m ap viv, tèl bagay. Men Soraya oubyen l pa konn sa pou l fè avèk li, oubyen pou remonte m le moral, Soraya ka di m, ah, se pa, oubyen fè yon blag, efektivman, oubyen di, se pa anyen. Tu vois? Sa va passer. Exactement. Le fait ke m ka santi mwen mal konsa, ke m down konsa, ke m gen des idées noires e ke m pa byen, e ke m ale vè yon moun, e ke yo di m, se pa anyen an, li fè m retrakte, men m pa anvi pale de sa ankò. Men pa anyen an, se pa paske moun nan ap eseye minimize obligatwaman, li pa konn kijan pou l jere l, li aji konsa, epi apati de se moman la, ou pa wè ak kiyès ou pral pale, paske tout moun panse, sa w ap rakonte la, se bobin, se blòf, ou poko gen pwoblèm serye, paske mwen te viv sa, tèl moun te viv sa, men fò nou konprann ke lè n ap viv yon bagay, resous ke Bambi genyen, se pa resous ke Soraya genyen, se pa resous ke Catherine genyen, men jan ke l pale a, li kenbe anpil moun pwòch li ke li renmen, sa vle di ke li itilize de bagay nan antouraj li, nan anviwònman l, e youn nan bagay ke yo ankouraje moun fè, paske lè w deprime, ou pa anvi wè moun, ou pa anvi fè aktivite, youn nan bagay nou mande yo pou yo angaje yo, se itilize moun ki renmen w otou de ou, itilize sa ke ou santi ke w ka fè toujou, pou de tanzantan, pou gen yon ti etensèl nan sèvo a, pou anvi fè yon bagay, pou au fur et à mesure ke w ap sòti nan sa. Men, de bagay, nan depresyon, gen de lè ou ka wè klèman kisa deklanchè la ye, oubyen ke ou pèdi yon travay, oubyen ke ou santi ke travay w ap fè a pa gen sans, ke ou pa t ale nan bon direksyon an, ke w viv yon gwo desepsyon, yon trayizon, yon enfidelite, ke w ap viv yon divòs, gen diferan bagay ke w kapab ap pase, ke ou ka di, se apati de la, mwen vin santi ke sa rive m. Egzakteman. E anpil fwa, au fur et à mesure ke pwoblèm sa ap rezoud, ou wè ke w prale mye. Sa vle di ke lè w ka idantifye deklanchè la, ou gon avantaj. Men gen de moun ki pral tonbe nan de faz depresyon, yo pa konnen kisa trigger a ye, yo pa konnen kisa deklanchè la ye. E la li pi difisil. Yo just rete konsa, yo wè y ap down, gen de bèl bagay k ap rive nan lavi yo, travay ap bay pwomosyon, zanmi ap vin wè m, mwen byen finansyèman, emosyonèlman, tout bagay, epi mwen wè ke mwen pa ka apresye, mwen pa ka jwi, mwen pa ka kontan. La, li on ti jan plis mete moun nan nan yon ide nwa. Poukisa m di moun ki idantifye deklanchè yo gen avantaj? Ki avantaj li ye? Se kòman ou pwoteje tèt ou kont deklanchè sa. E lè m di pwoteje tèt ou, se konbyen sante mantal ou, konbyen how much your sanity is important pa rapò a benefis segondè ke w ap jwi nan moman an. Paske sa ki fè ke nou pa ka kite deklanchè yo gen defwa, se benefis segondè la. Sa vle di nan travay la, m gen dwa di pèsonn pa renmen m, y ap bully m, mwen pa gen zanmi, men Men w ap touche. Kòb la bèl. Men se pou ka fè balans a yon moman done ant kòb la avèk sa ke m ap viv o kotidyen. Petèt ke m pral nan yon travay, m ap touche mwens kòb, men every day I wake up, I feel like I wanna go. Moun ki gen nan antouraj mwen, m santi ke m vle al pran yon lunch, m vle santi ke m pran lè de poz la. E anpil moun, jisteman, yo ap viv de faz konsa, epi grenn bagay pou yo fè, pou yo ta ka kòmanse ale mye a, yo mete avantaj ki vin avè l lan tèlman gwo, epi yo pa ale. Si n ap pran egzanp pou Catherine pa rapò a papa, se yon gwo desizyon, men ou kalifye relasyon de toksik. Se kankou, malgre ke w ap itilize tout resous otou de ou, at the end of the day, you just go back to a toxic relationship. At the end of the day, se kankou w al rekouche nan labou a, epi w di, ok, m ap benyen demen maten, m anfòm, m ap benyen. Men benyen pou retounen nan menm bagay la, oubyen ke ou benyen yon bò, epi gen yon lòt pati ou dakò pou kite pou kontamine rès la, se de desizyon ki pa fasil, men ou te pale de faz tou. On faz, se yon bagay ke nou viv nan yon moman, n avanse epi li diferan, men lè w ap viv de depresyon plizyè fwa, li pa nan kesyon de faz ankò, se kijan ou fè lis de kisa m jwenn vreman nan sitiyasyon sa a, kijan mwen kapab toujou epole manman m la pou manman m san ke mwen pa obligatwaman ap sibi sa ke m ap sibi ki fè ke m santi ke m rayi tèt mwen e ke lavi a pa gen enpòtans pou mwen. Wow. Yeah. That's a lot. We're going deep, guys. We're going deep. Ok. M gon bagay ke m ta renmen pataje. Ki, mwen di yon moun sa. Il y a on semèn mwen di moun nan sa, m pa janm di pèsonn moun sa. Attends, tu es sûre que tu veux partager? Oui, je suis sûre. Ok. Je suis pas sûre, non, mais je suis sûre. Il y a presque un an de ça. En fait, été dernier, m t al pase vakans New York avèk yon bon zanmi m, epi men l ap viv nan kay la avèk de lòt roommate. Epi gen youn nan roommate yo ki te fè yon overdose, m pa konn sa l t ap viv, epi li bwè plizyè medikaman, finalman li vin rive lopital, eksetera, men sa te rive devan m. Epi nan moman m di, oh, mezanmi, travay blan mesye. J'avais vraiment banalisé ce que la fille était en train de surmonter pou epi m jis fokalize sou jès li fè an, m di oh sa l ap fè konsa. Epi m banalize, epi tifi an vin tounen nan kay lan aprè, ou eseye la pou li wi, men an menm tan nan tèt ou, ah bagay blan, kòmsi tèm bagay blan sa revient toujours. Epi sa rive petèt jiyè out. Epi kèlke mwa pli ta, petèt novanm, desanm, m te vrèman pa t anfòm emosyonèlman. E m t ap mande tèt mwen poukisa? Paske mwen m te gen kansè, mwen m geri, l pa gen kansè la ankò. M di, ki pwoblèm ou? Ou ap travay, ou konprann? Qu'est-ce qui manque à ton bonheur? Voilà ce que m va dire. Qu'est-ce qui manque à ton bonheur? Malgre sa, m te wè ke m vrèman m pa t anfòm. Epi yon jou m di, ou konn yon bagay, m pa, c'est quoi le but de la vie? Kòmsi y ap di w les voyages, les ceci, les cela, men ok, ou fin fè sa la, epi aprè sa, tu vois? Finalman, what's the purpose of life? Se sa la grann kesyon. Finalman, m di ok, lavi a pa gen okenn sans. M pral fè menm jan ak tifi roommate lan. M pa panse a anyen lòt. M konn gen dysménorrhée. Donk, gen yon grenn medikaman ke doktè ban mwen, li di m se si vrèman ou nan yon ka kote ou vrèman pa ka kenbe ankò, paske gen de moman m tèlman konn gen doulè m konn ap kriye. Medikaman de 1000 miligram. M di tèt mwen bon, tifi an te fè yon overdose avèk youn ki te, m kwè, 200 miligram. M di ok, si m double, menm pa double, paske 200, 1000 miligram, si w miltipliye dòz la pa 5 e ke w pran nonb de medikaman ke tifi an te pran an, ou miltipliye l pa 30, pa gen mwayen pou m sove, m ap mouri menm moman an. M pran medikaman an, m retire grenn yo, m te konnen ke m pa t ap ka bwè yo youn dèyè lòt, donk m kraze yo. Epi m mete yo nan goblè, m mete yon ti dlo ladan l, m di m ap bwè l. Epi se fini. Ouf, kòmsi nan tèt ou, si w fè l, w ap delivre, tu vois. Epi, m kenbe goblè an, m pral bwè l. Pandan m pral bwè l, ti frè m rantre nan chanm nan. Epi m di tèt mwen, waw, ki jan w egoyis, ou konnen se ou menm ki poto mitan ti frè w, epi pou w ap fè bagay sa la, qu'est-ce que ça veut dire? Kounye a lè w fè sa la, nan kisa w ap kite manman w? Nan kisa w ap kite ti frè w? M santi m wont tèt mwen anpil. E m di ke m p ap jamè, jamè, m pa ka di m p ap janm panse a lanmò, swisid ankò, men m konnen ke se yon aksyon, kèlkeswa kòman m ap eseye, se yon bagay ke m konnen m p ap janm refè ankò. But in real life, you don't know that. I'm sorry to burst the bubble. Paske si w te ka, nan tèt mwen antouka, je ne sais pas, je ne suis pas experte, tu pourras commenter après Faïda, mais je pense que si nan tèt ou, ou rive nan yon pwen kote ke ou te panse a fè li, ou fè aksyon, ou reflechi, se yon bagay kalkile, ke ou kalkile, ou planifye, ou reflechi pou al fè l. Se paske ti frè w antre nan chanm nan ki fè w pa fè l. Men ka gen nenpòt ki lòt evènman ki pouse w a bout, e plis ke sa, to tip over the glass, ki ka fè w rive fè l. So, m santi se kòmsi w ap di, m malad men m pa pral kay doktè paske m konn sa m gen, m ka geri tèt mwen. That's exactly what I'm saying to myself. But that's not how it works. Yeah, but at some point, you gotta, il faut, tu sais quoi, je ne peux pas le faire seul. Il y a des experts pour tout, ok? C'est tout comme, si Cédric n'est pas là, on ne peut pas enregistrer, ok? C'est la même chose. Il y a des experts en santé mentale. Ou p ap ka fè l pou kont ou. Il faut se rendre à l'évidence qu'il y a des choses que, menm si ou vle fè l pou kont ou, à un certain moment, il faut demander de l'aide et de l'aide professionnelle. Tout le monde a des limites. Se pa ke ou toujou bezwen pwofesyonèl la, men si n ap pran, nou gon grip, on rim touse, jan n tande l fò pandan 2, 3 semèn, 4 semèn, lè l kòmanse gen 2 mwa, se se dire ke, ok, mwen pran te, mwen pran tout bagay. Exactement. Se konnen ki lè limit nou rive, li enpòtan e li byen ke nou eseye pou kont nou avèk pwòp mezi pa nou. Men yn fwa ke w rive ke ou pa kapab ankò, li enpòtan pou, menm jan w al kay doktè pou on pnemoni k ap devlope, menm jan lè w santi ke w depase limit ou pou ale. Men, jan ke mit lan, anpil moun di, ah, m poko gen lajan, m ap sere lajan pou m al kay sikològ. Gen yon mit ki fè kwè ke sikològ chè, se pa yon mit, se chè, se chè. Se chè. Men l'autre jour, j'ai appris qu'il y a des sessions gratuites. Ah oui? À Mont Sainte-Anne, les jeudis. Tchè fiè! Men ou konnen avan ke nou rive nan chè pa chè, pa bliye, lè nou prale anndan, lè nou fèk rantre, yo pa fè nou siyen yon papye ki di ke n ap la pou 2 zan, fò n bay tan kòb, tan kòb. Paske fò moun nan wè nou avan pou wè, dabò premye bagay ke sikològ ap gade, èske ou gen resous otou de ou pou kapab jere sitiyasyon an. Ok? Gen de moun ki ka peye tan, gen de moun ki pa ka peye tan, men tout sikològ gen nan fil aktiv yo de moun ki se etidyan ki peye yon pri sèten, de moun ki pa peye ditou. Li egziste e de moun alalong, si terapi a vin pi long, ke gen yon aranjman ki fèt avèk yo. Men la nou poko menm rive lan pati sa, nou rive lan premye fwa. Sa vle di ke nou gen dwa di, ah, son pnemoni m gen, yo pral oblije fè scanner, MRI, m poko gen kòb, sa va. Men nou poko menm ale. Nou poko menm ale pou konnen, ah, m te wè sa, selon chòt mwen ke m genyen pou, li jis enpòtan pou premye pa ke nou fè l. Men premye pa, si n ale youn, de fwa, twa fwa, gen de moun ki oblije ale chak semèn, gen de moun selon jan ke w ap viv sitiyasyon avèk bakòp ke w gen otou de ou, ou prale de fwa pa mwa, espase yn fwa pa mwa, nou pa ka konnen deja kisa ke sitiyasyon an prale. Se sa ki fè gen de fwa moun yo retisan pou demande èd la, men ale on fwa, omwen na konnen kote nou ye e pa pè adrese difikilte finansyè la tou. I heard. This is a serious episode, y'all. I can't say nothing. Ok, dans ton expérience, Faïdra, qu'est-ce qui fait que il y a tout ce, tout, kòman m ka di sa? Kòmsi tout, what's the word? Misunderstanding. Autour de la santé mentale en Haïti. Paske, menm sou entènèt nou ap gade, sou rezo sosyo, sou n ap gade nan bagay ki sot rive Wendy a, pa egzanp, lòt jou. Djab. Tout Ayisyen toujou vle chèche tout lòt kalite eskiz olye pou yo admèt ke se yon pwoblèm sante mantal. On n'est pas un peuple qui est scientifique. On est très superstitieux. Folklorique. Men anvan y admèt sante mantal lan tou, gon konpreyansyon ki difisil pou yo fè de sante mantal ak maladi mantal. Paske pou yo, depi ou pale de psikològ, psikyat, anpil moun toujou jiska prezan, ah, non sèlman ke yo fou, oh, kot sa m gen la m pa ka jere, se yon echèk si m pa ka jere sitiyasyon sa pou kont mwen. So, sa deja fè yon obstak ki fè ke yo pa vle al wè. Epi lè w di, ah, si w bezwen yon psikològ, èske w fou? Jan Bambi te di o debi a, men fou, nan sans pa yo, tout fou se menm. Sa vle di ke tout fou se yon moun ki kapab nan lari. Alò ke sante mantal la, yon timoun ki gen vrèman de grav pwoblèm defisi datansyon, li nan sante mantal. Yon moun k ap viv yon depresyon, e se enpòtan pou nou di ke depresyon an, ok, se yon maladi. Sa vle di ke yon moun pa ka just rete konsa, alon di ke li fin gon matant ki te elve l ki mouri, epi li kòmanse santi l mal, li tris, l ap kriye. Se yon pwosesis nòmal nan moman ke w pèdi yon moun, ke w santi w down, sa ke w abitye, le tan ke ou fè le dèy, li nòmal ke w santi tristès sa, ke w santi agoni sa, ke w santi gen de jou w pa ta leve, se li ki te konn leve avè w le maten, gon tan pou pran pou kapab retounen a la nòmal. Men depresyon se ot choz. Depresyon se ide nwa yo, se kòman l enpakte tout lavi w, ou pèdi enterè, somèy ou, enèji w, apeti w, tout bagay sa yo afekte libido, dezi seksyèl ou. Se kankou tout bagay li afekte tout pati nan lavi w. Ou pa anvi fè de aktivite. I'm not trying to lose that. Enben, men se sa ki pral fè nou wè tou lè moun nan ap rantre nan yon faz depresyon, se ke Ou pa ka konprann kòman fè tèl moun te tèlman renmen bagay sa e ke jodi a sa pa di n anyen, se pa li menm. E se youn nan bagay ki ka fè ke ou enkyete w o debi. Men pou retounen sou kesyon sa w maladi mantal la, se paske pèsonn pa vle ke yo konnen ke yo gen on maladi mantal. Paske yo pa toujou mete on non sou li. Depi w di maladi mantal, tout se menm, tout se sant sikyatri, tout se bagay. E nou di se an Ayiti, se pa an Ayiti sèlman, paske w pral wè ke si nou pran Ozetazini, anpil peyi ki gen asirans, yo pran anpil prekosyon pou mete on dyagnostik de depresyon pou moun nan. Poukisa? Paske depresyon vle di ke moun nan gen risk pou l kapab tiye tèt li e asirans p ap kouvri nan anpil ka si moun nan, ba, sa vle di ke se pa yon bagay ke y ap mete konsa a la lejè nan yon dosye, paske le fèt ke gen risk pou w tiye tèt ou, les bénéfices d'assurance, li vin koze prejidis a kijan ke ou ta kapab wè l. Men se pou moun yo konprann, maladi mantal la, difikilte ke w ap jwenn yo, li ka leje, li ka vin grav. E plis ou pran swen de li pi bonè, plis ou gen kapasite pou kapab depase l, pou pa ap repete. E yon fwa ke yon bagay ap repete, ap repete, gen de bagay nou viv yo, nou konsyan, men gen de moun lè yo kòmanse, jan m te di a, detache de la reyalite, santi ke memwa yo pa la, yo fè yon bagay l ap refè, li efreyan pou moun nan. Li efreyan pou moun nan, e se pa tout moun ki nesesèman bezwen medikaman, byenke gen de fwa, depresyon pa egzanp, ka bezwen medikaman. Men tan ke w pa al wè yon spesyalis, ou pa ka konnen. Poukisa l ka bezwen medikaman? Ou ka gen yon dezekilib òmonal ki fè ke ou down tout tan. Ou ka pase yon moman menopoz, kote li ka akonpanye de sentom depresif tou. Li ka yon karans an lisyòm. Poukisa m vle pale de karans lan? Si yo di nou la e ke nou gen pwoblèm e to emoglobin nou bese, nou gen yon karans an manyezyòm, nou p ap rete lakay nou pou n di, enben ban m gade kòman m ka simonte l pou kont mwen. Lè kò a manke yon bagay pou fè l fonksyone, yo ba w yon bagay, ou pral fè yon cure de magnésium, w ap pran vitamin C, w ap pran tout vitamin ou, paske se sèl jan pou rebalanse kò a. Se menm jan tou lè depresyon li lye a yon karans an lisyòm, yon moun gen dwa pa vle pran medikaman, men se yon eleman ki ta sipoze prezan a yon kantite nan kò ou pa genyen l. So sèl jan pou ka genyen l kounye an, se pou pran medikaman. Nou pa ankouraje toutswit ke moun ap pran medikaman, pran de antidepresyon, men sa konn rive nan anpil ka ke moun nan bezwen e sou yon stabilizatè de limè, li bezwen sou yon antidepresif. Ok, maintenant, dans le cas de Catherine, par exemple, qui a dit que elle évite de faire certaines choses pou li pa vin adikte a yo. Èske, is that a real thing? Like, does that work? Should she, est-ce qu'elle est supposée ne pas vivre pleinement? On va dire ça comme ça. Ok. Éviter de faire certaines choses. Sa vle di, yon moun ki nan faz depresyon, sa k rive, moun ap chèche yon soulajman. It's a hard thing to go through. Anpil moun gen dwa pa konprann, yo wè moun nan just la, le fèt ke li jis nan yon eta ke li petèt pa deranje moun, a yon moman done, ah, kòm li pa anmède pèsonn, li pa deranje pèsonn, ann kite l. Vwala, ann kite l. Men moun sa, fò nou konnen tou, li gen yon soufrans l ap viv ke l pa toujou ka eksprime, e li bezwen prezans otou de li. E lè m di prezans otou de li, fò ke Bambi ki al wè moun sa pa di ke, oh, m vin wè l tout tan, li pa fè yon efò pou l abiye, pou l ranje, pou l souri. Moun nan bezwen prezans ou, men prezans ou se pa sa ki pral fè ke l geri demen maten. Se sa ki pral ede l rejwenn ti liyè sa de tanzantan, men pa janm pran l sou nou ke kòm mwen la pou li, m ap fè ti manje, m envite moun, epi moun nan pa fè yon efò. Si gon bagay moun ki deprime pa ka fè, se efò. Nou plis ale avèk yo nan angajman, nou di ok, w ap angaje w a 10 zè chak maten, w ap ouvri rido w, w ap manje, w ap fè si, w ap fè sa. Men efò, sa k pi difisil pou moun ki depresif la, se elan sa a pou l leve, pou l fè. Li te pale de kouraj. Sa vle di ti bagay pou fè an, pou leve, pou ale a, se li menm ou pa ka fè a. Ki fè ke l trè difisil. E lè m di ke soufrans moun nan ke l ap viv lan li reyèl, se pou sa ke moun nan rive nan de ka de dezespwa pou l di ke kisa, ki sans lavi m genyen. Paske w te di anpil ki sans lavi a genyen, chak moun sipoze jwenn misyon pa yo oubyen kisa lavi yo vle di, their own purpose of life. Pa yon purpose ki jeneral pou tout moun, men ki sans lavi m. E lè moun nan pèdi sans lan, ke l santi l vid, se kankou menm moun mwen te renmen ki vin wè m, bagay m te renmen manje, it's just not there, I'm not feeling it anymore. E sa vin fè moun nan ke santi ke li p ap viv ankò, e ke petèt li pa bezwen viv paske l vin santi pafwa ke l yon pwa pou lòt moun ki otou de li yo. Yes. So, si m mouri, l ap mye pou tout moun si m mouri e ke m pa santi ke m gen sans sa. Sa konn rive ke moun nan fè yon tantativ de suisid kote li eseye ote lavi li, ok? E m ap rete sou egzanp Catherine te bay toutalè a. Gen de fwa, anpil moun gen de plan pou fè yon tantativ de suisid, men gen de, se yon split second. ou wè telefòn nan sonnen, li gen dwa detounen w, epi w pa gen, antre gimè, kouraj la ankò pou fè l. Se pou sa ke li enpòtan ke w gen moun otou de ou, gen de resous. Frè l ki rantre nan sal la epi sa fè l on wake up call. Paske moun nan pa tout tan lan aspè sa kote l santi ke l kapab fè l. Men li konn gen de fraksyon de segonn kote l santi l kab fè l e kote sa ka rive efektivman. Men se pa tout moun ki pral, k ap viv yon epizòd de depresyon ki pral fè de tantativ kote pou yo fini ak lavi a. Gen de moun ki pral fè de aksyon pou yo ka, le fèt ke yo tèlman santi doulè a anndan yo, yo vle konnen ke yo egziste toujou, yo pral koupe de pati nan kò yo. Se de moun k ap pran ti jilèt, k ap fè pa. Men moun k ap pran ti jilèt, k ap pase sou po yo, k ap pase sou janm yo, se pa yon tantativ de swisid, li diferan okontrè de swisid la. Se yon moun ki pa santi anyen ditou, tèlman doulè emosyonèl la, di jan li numb, li anestezye epi l ap eseye santi yon bagay. E lè l koupe a, li gen yon doulè fizik ki fè l di ke m egziste toujou. Epi li gen yon rush ki vini avèk li ki fè ke moun sa a lan detrès li, pou l egziste toujou, li santi ke l bezwen manyen kote doulè a ye, paske kote doulè a l ap viv la, pèsonn pa ka konprann li, pa gen kote pou l manyen l. Li lokalize doulè yon kote de tanzantan pou santi ke mwen la, mwen egziste toujou. Moun k ap fè tantativ de swisid la, li vle fini ak lavi. Moun k ap fè koupe, boule kò l la, li vle jwenn yon mwayen pou l kapab rete, pou l ka fè fas ak lavi a, pou l ka fè fas a doulè sa a ke l ap viv la. Ok, men mentnan, regard. Oh, here we go. Ah, laisse-moi tranquille. Il y a des fois, par exemple, des gens dans ton entourage peuvent être en dépression, we get it. On comprend ça, etc. But, se pa kòmsi ke mwen menm fò m devine ke entèl ap fè depresyon. Ok? Mentnan, ou eseye la, men ou wè moun nan pa kòrèk. Whatever, ou eseye la pou moun nan, you reach out, e nou pa tande w, comment tu vas? Silans total, blank. Fine. Oubyen la personne te repousse, li pa vle pale, li pa vle. Toi-même aussi, tu es humaine. À un certain moment, you're gonna give up on that person. What do you do then? Ok. Deja gon bagay ou di, ou di la personne te repousse, moun nan pa reponn ou. Men lè moun ap viv difikilte sa yo, li pral enpòtan ke ou wè ti bonjou ke w di a, ou di l men lè w di la personne me repousse, kisa moun nan fè ki fè ke w entèprete l kòm li repouse w? Li pa reponn ou. Ou mèt mande pou li. Y ap di w l anfòm, men ou menm ou vle tande ke l anfòm, ou vle l rele w pou l di w m anfòm oubyen m pa sou sa, just ban m yon ti tan. Ok. Men ou pa di anyen, tout moun ap di w anfòm, sof ou menm, nou pa konn kote w ye, nou pa konn sa w ap regle. Sa vle di ke moun nan fè yon retrè, li izole, li an silans. Wi. Men sa pa vle di ke l repouse nou. Se sa la choz ki fè nou pral clear yon kote ke moun nan, paske yon moun k ap viv yon bagay konsa ki pa anvi di, pa egzanp, ah, ou anfòm? Ou anfòm, nou gentan asime. Li pral di wi oubyen non. Kijan w ye? Deja se yon apwòch ki pi bagay. Men, moun sa a, paske w di w idantifye ke moun nan pa anfòm. Si w idantifye ke moun nan pa anfòm, kijan w ye a, pa atann ou a yon repons espesifik. Sa vle di ke li gen dwa efektivman ou ekri l ou di kijan w ye, li pa reponn jou sa, but I'm here. Men si ou nan yon eta de panik paske ou panse ke moun nan gon pwoblèm. You call someone. Paske kòmsi apre 1 jou, 2 jou, 1 mwa, 2 mwa, ou kòmanse panike paske nan tèt ou, moun nan gon pwoblèm. Èske Moi, je trouve la personne méchante. Je comprends, oui, que tu passes par quelque chose. But we all go through stuff. And I understand ke nou pa jere bagay menm jan. Men, si tu sais que y a des gens qui s'inquiètent pour toi, m pa di w di nou ke, hey, tout va bien, ah, bay blag. Ou pa menm bezwen di nou tout an menm tan. Ou ka chwazi yon moun, ann di se son gwoup ou ye, ou chwazi yon moun. Yo, I'm alive. Yo, just di medam yo m pa sou sa, men m anfòm. That's part of depression. Ok. The not feeling the need, the desire or the obligation. Ok. Kounye a, e si moun sa just pop up sou ou kounye a, kòm si de rien n'était? Li just, li just, no, guys, si n ap, si n ap nice, n ap nice. Si moun sa just, ou sot travay, ou jwenn li lakay ou, pou. Aprè 2 mwa. Aprè 2 mwa, epi l ap di w, m anfòm wi, m just pa t sou sa, e ke m just pa t santi m byen. Oubyen, si moun sa tou debake yon kote ke w ye, out of nowhere, how, kijan ke, kesyon m nan, it's that, how do you react to that? Are you allowed to be upset, or can you just be quiet and listen? You're always allowed to be upset. Non, men mentnan, nan, But what if I upset her and make her more depressed because I'm mad because I didn't even know she was upset in the first, li te depressed in the first place. Ok, but at the fact que la personne est réapparue, est-ce que, are we supposed to assume that the person is no longer depressed? Non, pa gen assume. Gade, youn nan sa Bambi di se ke se on moun nou idantifye ki pwòch nou, nou santi ke l ap viv yon difikilte. Jan ke m di a, ti bonjou ke nou di a, ke nou pa janm lage a, li enpòtan. Men pa di bonjou a nan sans ke m ap tann moun nan reponn mwen, si l pa reponn mwen, l ap meprize m, l ap imilye m. Non, se pa nan objektif sa n ap fè l. Lòt moun otou de li gen dwa panse konsa. Men si nou di se on zanmi e ke nou konnen ke l gen dwa ap viv yon bagay, si nou pran desizyon sa pou nou di pou n epole n kòmsi sa, a m pa tande bri depi kèk tan, mwen te vle di w tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. You keep at it even if you don't get a response. Paske lide, w ap tann yon repons d on moun ki nan yon mood nòmal, se pa yon moun ki nan yon mood nòmal, se yon moun ki nan yon faz vrèman is trying to shut down. Moun nan p ap eseye shut down Bambi oubyen Soraya, moun nan is shutting down on life. And you are a part of life. Men kounye a, lè moun sa reparèt, si nou dakò ke moun sa t ap viv yon moman difikilte, moun nan ap di w, yeah, I'm here, e ke m anfòm, si nou se zanmi, n ap di, m p ap pran sa nan men w. M p ap pran sa nan men w, paske mwen te enkyè pou ou, mwen pa kontan jan sitiyasyon an pase, it's fine. Men si moun nan reparèt, sa vle di ke li fè yon etap. Sa pa vle di ke l pa depressed ankò, men ke l vini la, vè moun ke li te santi ke li te delese oubyen ke li pa t pale avè l pandan yon moman, it's a plus. Men se kòman nou pa fè kòmsi. Paske nou, jan n te pale o debi an, nou gon afè de fè kòmsi, kòmsi n pa pale de li, si n pa di anyen, then it's fine. Nou gen dwa nou di, machè, m rele w, mwen rete bagay, m pa, pa, I'm really upset, I'm mad. You always entitled to your emotions. Menm jan moun nan tou, si l ap viv difikilte sa, li pa santi ke l gen obligasyon oubyen redevans anvè ankenn moun. But if it's a friend, it's okay to say, ok, kisa k t ap pase, m santi w t ap viv de moman difisil, e si l vin lakay nou, se une invitation à ce que nou pale avèk li e ke li santi ke se nou menm ki de moun ki enpòtan pou li. So, pa pè di mo yo, pa pè poze kesyon gen defwa pa rapò a sa ke n santi yon moun ap viv de difisil. Pa fè kòmsi. E kounye a si nou gen karaktè m genyen la. Se sa m ap reflechi la wi. Si nou menm jan avèk nou la. Nou kat la. Non, Kisa n ap fè? Paske y a des choses qu'on comprend, y a des choses qu'on comprend. Comme on a dit tout à l'heure, tout moun, m sipoze tout moun gen movèz pas yo, tout moun gen peryòd ke yo down, tout moun gen bagay ke yo viv ki. Je te trouve égoïste pou fè nou sa, because you know we worry. Mwen m panse, m toujou te panse ke l te egoyis. M gon zanmi m, egzakteman sa w ap di an la. Lè m pa anfòm, tankou lè manman m te malad lan, li la nan kò m tout lasent jounen l ap rele m, tout lasent jounen l ap ekri m. Chak fwa m tweet yon bagay, li gentan nan DM mwen, kòmsi sa w vle di pa la, kòman w santi w. M pa janm reponn li. M di kisa piti sa gen la? M jis met telefòn nan de kote, m pa janm reponn. Li vin lakay mwen. M konnen l pral tande bagay sa wi. M di di m pa la. Mwen m di kòman w di w pa la, m pa nan bagay konsa, m pa, Degaje w al jere l. Paske ou, se kòmsi moun nan, ou pa santi w ka keep up avèk moun nan. Moun nan chita bò kote w, ou pa oblije chita pale avè l. Ou pa anvi chita pale avè l. Ou pa anvi pale, ou pa anvi fè anyen ditou. Pourquoi on peut pas lui dire ça, écoute? C'est exactement ce que j'ai dû apprendre à faire. Paske lè m pa anfòm, m shut down. Tout moun pa reponn, ou lè w ap rele m pa reponn, l anfòm. Mais si tu shut down, pourquoi tu tweets? Just saying. Non, men, non, non, men, You guys toujou seems to be very angry at someone. Sorry. Men, se mo Twitter, ok? So, m toujou di tèt mwen, si m tweet, sa vle di m Exactement. That I get. Men, si m tweet, sa pa vle di m vle pale avè w pou otan. Tu comprends? Okontrè, ou wè m tweet, ou wè m anfòm, kite m trankil. C'était ça ma mentalité d'avant. Jisteman, moun sa vin pale avè m, li te fache. Li pa montre m ke l fache nan jan l ap aji, nan jan l ap pale, kòmsi, oh, c'est le ton sur moi, non. Li di m, ah, ou fè tèl, tèl, tèl bagay pandan tan nonb de tan ke m vrèman pa renmen. Se zanmi w mwen ye, depi nou tou piti, nou lekòl ansanm. Nou refè klas ansanm, kòmsi tout peryòd nan lavi nou, nou toujou la men dan la men. Donk li di m, si w gen yon pwoblèm, ou pa anvi pale m ka konprann. Tèks mwen, ah, m pa anfòm non, n a pale lè m kapab. C'est quelque chose que j'ai dû apprendre à faire, et même pour le faire, se yon efò ankò w fè sou tèt ou paske w pa anvi fè l. Yeah. Because you seem very angry with the person, but fò nou konnen nan sitiyasyon sa, you, I'm not here for you because of who you used to be or how you're going to respond to me. I'm here for you despite everything you going through. Sa se youn nan bagay yo. Epi lè nou di moun nan, pa egzanp, nou te lekòl ansanm, mwen te toujou la, mwen se zanmi w te ka fè on jan, you putting yourself as the special person. Lè moun nan nan faz depresyon, the person is the special person. I'm always a special person. But I am a special person. Always. I care for you. That's special. Men nan vi moun sa, nan moman sa, li pa pèsonèl. Ok. Plus rien ne compte. J'ai essayé de, j'ai, It's not. M panse ke, ok, mwen, lè sitiyasyon vin parèt konsa, mwen eseye poze kesyon men pa anvayi l twòp. Ou konprann? M di, bon, mezanmi pitit, ou disparèt, ou disparèt, are you okay? Is everything okay? Li di m non. Ok. M di, ok, well, that's a first step. Ou admèt ke w pa anfòm. Kisa w vle fè ankò? Ki jan n ap ranje sa? Èske w vle ranje sa? Èske w pa dakò avèk ki jan w ap viv? Is it something that happened? Èske ou kouche pou di kèt pou tan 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 m pa ta sipoze la toujou, m pa ta sipoze ap fè tèl bagay? Kisa l ye? Men moun nan di m, m pa konnen, m just, m pa sou sa. Anyen, m pa malad fizikman, m anfòm. M dòmi, m leve, men se dòmi sèlman m dòmi. M dòmi, m leve, m dòmi, m leve, m dòmi, m leve. Ok. M eseye pa fache, men m pa janm reach out a moun sa ankò tou non. Non, al, kote l kite, kote l ale a tou, l tou ale nèt. Men sou kisa w fache? M pa, se pa ke m. De kisa w fache? Paske, clairement la personne sait qu'on était inquiète. Qu'on a cherché, qu'on a essayé de la trouver, qu'on a essayé, on a essayé. M pa mande w pou eksplike m pwoblèm ou, m pa mande w pou di m pou di m je suis ok oubyen je suis vivante. Se pil senaryo n t ap fè yo tou wi. Wi, paske on a nou gad anpil seri. Yo pa byen nan tèt. Sa vle di m ap gad yon pakèt moun k ap fè de bagay trè bizar nan televizyon an. Epi ou prèske ap fè menm bagay la, se m pa wè. M di, ee! Piga entèl bagay entèl te fè entèl nan show a yo fè l la non. Non men blag mizapa, blag mizapa se paske. Sa vle di nou te pli enkyèt ke an kolè. Non men je suis fâchée. Non maintenant je suis fâchée parce que tu n'avais rien. Nou fache. Comme si tu aurais pu dire ça. Lè nou vin konnen ke l anfòm, lè l vin retounen vè nou, oubyen tout moman li t anfòm? Lè l. Bon, y'all just book a session with Fagdua, ok? Because Non men, non men, non men blag mizapa, menm san pèsonalize, se kòm toi même qui est autour d'une personne qui peut ou peut ne pas être dépressif, paske ofèt ou pa konnen. Paske mwen menm moun nan gen dwa di w ok, yo pa rele telefòn mwen ankò. Bon, li pa oblije depresif, nenpòt moun ka viv yon moman trè difisil. Se sa, m pa konn sa l ye. Donk, toi même qui est dans son entourage, comment tu gères avec cette personne? Qu'est-ce que tu... Ne pas prendre personnellement, which is what you doing. Waw, men fò pa moun, men fò pa moun pou pa pran pèsonèl. Men kijan pou m pa pran pèsonèl? Se sa. Ekout, èske moun sa pa reponn nou 3 nou 4 la sèlman oubyen moun sa just shut down? Se pou sa m di kote nou mete tèt nou kankou specials, kòm se mwen, fò w te fè efò a pou mwen. Pa bliye moun sa yo, efò a, pa gen kesyon de efò. Catherine. Ok, si se yon zanmi nou tout, On jou nou ka deside nou tout n al lakay li a, on bagay ke nou konnen ke l renmen, epi you guys go there and you take it slow. Wow, nou, on a I don't think. Tou de gou. E si yo fè m malonèt lè m ale? Ok. M ap mouri. W ap mouri? W ap tèlman detaye. Mouri. Pa vre. Menm zanmi m sa ankò, on lè m t ap pale avè l, men kòman m ye. Si m ap pase yon moman. Girl, your friend is a blessing. Une sainte. Girl, 'cause no tengo tiempo, my guy. Lòt jou ti tès sa fèt, epi m di l I don't deserve you. And I really think so. Paske li la, e kèlkeswa sa m di, kèlkeswa sa l fè, sa m fè, li toujou rete la. M sonje yon lè, l ap pale avè m, li konnen m pa anfòm, epi m yon ti jan, m pa twò ba l bèk la non, men kòmsi low-key ta vle ap ba l bèk la. She hugged me. Wow, she's a saint. Girl. They don't make them like this no more. They stopped at me. Kenbe zanmi sa la, ou pa kite la. Donk, m pa konnen, m panse ke menm jan moun nan fè yon efò, ke li vini, li retounen sou ou an, li di w ke, ok, mwen la kounye a, nou menm tou de kote pa nou, menm si nou ka fache, wi, n a deal avèk bagay sa aprè. Men, en ce moment, pèsonèlman, m panse ke moun nan toujou pa anfòm. J'ai une question qui n'a rien à voir avec ça, parce que je ne veux vraiment plus parler de ça, ok. Wow. Et, quelle est la place des relations amoureuses dans la dépression? Par exemple, est-ce que si elle avait un ménage, je ne sais pas si tu as un ménage ou pas, ou bien une ménage, c'est le 21e siècle, est-ce que si elle avait quelqu'un avec qui elle était dans une relation amoureuse, est-ce que ça, comme si pourrait l'aider dans sa dépression or whichever? Stop. Stop looking at me like that. Plis ou gen bagay pozitif nan vi w, li pa oblije yon relasyon amourez, plis ou gen de repè ki pozitif ki kapab ede w, li me ede w pase moman mye. Men èske sa vle di pou otan ke w alabri de depresyon? Li pa oblije vle di ke w alabri de depresyon. It's like you having a companion that understands, you having someone who's thinking of you, you having friends calling you without expecting anything in return, se de faktè pwotektè ki kapab ede pase yon moman konsa. Sa vle di ke wi, si nou gen zanmi ki meaningful, si nou gen bagay, men relasyon amourez la, tout sa pral depann de kalite relasyon amourez la, e menm lè relasyon familyal, pou m site Catherine, si se yon relasyon toksik, menm kan se yon relasyon familyal, se pa nesesèman un bon facteur pou ede w pase moman depresyon. Ok, men se son papa, comme si on ne peut pas, tu sais, c'est son papa. L'enlever complètement du tableau. Non, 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 il n'y a pas d'enlever, on n'a pas parlé d'enlever. Non, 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 non. Je Elle avait donné l'exemple, voilà. When you remove yourself, you take a distance, les relations deviennent meilleures, plus saines, epi ou menm ou byen tou. Ann di ke ou pa, you're not around him all day. Èske ou konprann? Okay, you go to work. When you're at work, you're good, right? You feel like you're good because you're not around him. But the minute you get home or the minute you're on your way home, you're like, fuck. M pral gade, lè li gade w sèlman, li di w bonjou sèlman, ou santi pou, bonjou. Òganism ou gentan wired pou l down depi nan wout la. Vwala. Donk, si ke kounye a, ou rete yon lòt kote, your ride home becomes pleasant, right? Ou rive, li di w frape sou li, ou rele l, anfòm, tout va bien. Li pa gen tan pou l di w oubyen fè yon bagay ke w pa renmen, paske you're controlling the situation. The minute li kòmanse ap blablabla nan zòrèy ou, ou tou etenn sa, ou mete l yon kote, epi dan, ou fini. You look for something else to do. Se konsa mwen menm mwen wè l. Home should always be a happy place. Si tu as quelqu'un, tu sens que chak fwa w pral rive, si w ap koabite ak yon moun, se kòlè, se bagay, fò w fèmen kò w nan chanm ou, toxic. Si ou konnen ke avèk pèsonèl, chak jou pral gon jou, pral gon bagay, toxic. Sa vle di ke tout sa ke ou ka oubyen bay distans, nou pa oblije pale de bagay, men ke ou pa la otan, ke moun nan pa la otan, ke moun nan al yon lòt kote oubyen ke ou al yon lòt kote, oubyen ke moun sa pa nan vi w ankò ditou, ki pa toujou le ka, men gen diferan jan ke w ka jere l, paske nan kotidyen w li enpòtan de bagay ke w ka fè pou mye, pou fè yo. J'ai deux questions. In her case, est-ce que ça aurait aidé if her dad knew that he was, Or does he know? Or does he know that he's toxic to you or to your well-being? Does he know? He should, but I don't think he does. Don't assume. Sa vle di ke èske ou janm di l ke Je voulais faire ça. C'est ta faute. Oui, je voulais. I'll do that once I'm out of the house, I'll do that. Once she has another place to stay. Exactly, exactly. Donk, men, m panse ke, kòm ou di m pa dwe asime, men anpil fwa gen sin. Si m fè jounen m lakay mwen, nan kabann mwen, m pa janm leve. Wi, men sa pa vle di ke li pa nesesèman konnen ke se li menm ki fè sa. So, sa w mande, ou vle konnen èske si papa konnen se deklanchè de depresyon ke l ap. Wi, èske sa aiderait? Aiderait. Bon, sa depan jan papa. Èske ça l'aiderait elle si elle dit ça à son papa, personnellement, epi èske ça aiderait la situation en général si le papa savait que. Men e si l reyaji mal? E si mentnan li di, pran pòz blon. Voilà, vous faites des scénarios. Exactement. E se sa gen defwa nou pa avanse paske nou gentan antisipe tout bagay yo. Li enpòtan pou l pral di papa l, kounye a jan papa l pral pran l, a se moman la, l ap jere. Men si l di ke li pral pran l konsa, li pral pran l konsa, li pral pran l konsa, li p ap janm pale. Epi on lòt bagay tou, pa bliye, nan relasyon, se toujou on dinamik. Ok? Mwen menm, mwen se menm Faidra, m konnen kijan Soraya ye, m te prete on kòb nan men l nan fen mwa, m p ap remèt li paske she's ok, m konnen ban m bilan fen semèn nan, ban m y ap di ban m kòb lan. M ap gen kòb lan 50 fwa, mwen se menm moun nan, I always return the money, m ap toujou remèt. Ban m bi kòb la, Soraya m ap just pase. Poukisa mwen se menm moun nan, poukisa m ap pase sou Soraya, poukisa m ap remèt ban m bi. E se pou sa m te pale de benefis segondè la, menm lè de moun ap viv de sitiyasyon, se kisa w jwenn de pozitif ladan l, ki fè ke ou rete ladan l, kijan entèraksyon w ye a moun sa, kisa w aksepte anpil, kisa ke l fè anpil ki fè ke nou rete nan dinamik sa. Paske pou l toksik tou, fò ke ou la pou prezan pou w ap pran toksisite a. So, it takes two toujou nan diferan relasyon. Ou gen dwa wè li toksik konsa pou ou, ou pale de ti frè w, li gen dwa pa gen relasyon sa avèk ti frè w. Men se menm moun nan. Se kòmsi li iminize. Li pa janm bay papa m regle anyen pou li. Se kòmsi tout sa k afekte m, okontrè misye li menm se blag l ap fè ak sa. Donk, ti frè m se youn nan moun okontrè ki ede m jere sa paske m wè li, paske li gen 15 an. Li gen 15 an. Mwen menm gade laj mwen, m toujou pa ka jere bagay sa. Men, li, se kòmsi li menm li grandi nan sa. Alò ke mwen menm se yon jou l rete, li vin konsa. Donk se kòm. So what if he's going through something and nobody bothered to ask? Yeah, you're right. I've had this conversation with him. Oh, you're talking about my dad? Your dad. Yes. Maybe your dad is going through something. And maybe that's why he became E nou youn pa janm mande l sa, gen nou wè chanjman epi nou just ap viv avè l konsa. Non, epi bon, epi peut-être il n'assume pas ça aussi. Qu'il a un problème. Moi, je crois que c'est le rôle de maman, c'est pas mon rôle. Non, c'est sûr que c'est pas ton rôle. On ne dit pas que c'est ton rôle. Non, c'est peut-être même pas le rôle de ta maman, hein, on ne sait pas. Konsa tou l ka panse. Se pa wòl li pou l vin mande w sa w gen ou menm. Li wè w vin konsa tou epi l di ok. But se si dinamik lan relasyon konsa depi trè lontan. That's the new normal. Pèsonn pa janm di ke enough, I can't take it anymore, then it goes on. Hein? C'est compliqué, ces choses-là, wow. Okay, here's what I want to know. C'est quoi la différence? Like, how do you know? Que tout le monde a des mauvais moments, right? Il y a des jours comme si mwen just m pa anvi al travay, mwen kouche nan kabann mwen, m pa anvi, m pa anvi fè anyen, m pa anvi pale a pèsonn. Mais est-ce que ça veut dire pour autant que je suis déprimée? C'est quoi? Quel est, what's, like, the decisive factor between, like, having a phase, going through a bad time, and being, like, depressed, depressed? Ok. Ou sonje nou te di se yon dyagnostik. Sa vle di ke ou menm ki pral fè 3 jou lakay ou, ou pa santi w ta leve, w ap viv yon moman difisil. Jan l di a, se kab ou santi w deprime, men sa pa oblije vle di ke ou an depresyon. Ok? Depresyon, li pral plis afekte diferan aspè nan lavi w. Nou te pale de jan ke l chanje somèy ou, oubyen ke w pa dòmi ase, oubyen ke w kòmanse ap dòmi twòp, oubyen ke apeti w chanje, ou pa manje ase, ou manje twòp, oubyen ou manje dezòdone, ou gen de diferan jan ke bay, imè ou, jan ke you easily snap, oubyen tris tout tan san rezon, se pa faktè chanjman, e jan m te di a, e nivo enèji ou, you sleep, seems like well, 8, 10 hours a night, epi lè w leve, you still fatige, ok? Gen sa tou nivo enèji a ki kapab low, epi gen dezi seksyèl la, libido a, ke m te di ki ka plis ou mwens. Li enpòtan pou gade chanjman yo. Se pa paske on moun on jan, epi nou ka di ke l ap fè on depresyon, men se, epi, li enpòtan tou pou n gade kisa sa enpakte nan lavi m. Èske sa enpakte lavi koup mwen? Èske sa enpakte relasyon m avèk fanmi m? Èske sa enpakte relasyon avèk zanmi m? Ou enpakte travay mwen? Paske gen de moun k ap viv yon sitiyasyon difisil, men se fanmi an sèlman ki nève yo, men travay yo toujou gen enèji pou ale, y al nan spò. Tanke ou ka mentni yon pati nan enterè sa yo, li byen, byenke gen de moun ki fake anpil, eseye pa montre kisa ke w gen, men lè anndan ou menm, si w santi ke ou gen enèji a toujou, ou vle fè sa, sa vle di ke ou la toujou, entre guillemets. Men odela, lè w prale nan on 3, 4, 5, 6 semèn ke tout faktè sa yo la ansanm e ke ap pètibe diferan aspè nan lavi w la, ou kòmanse nan yon pwoblèm trè serye. M konn rete de jou, I'm fine, kòm maten an m leve m tèlman gon jwa nan kè m, waw. Ou mete l sou tout figi w cheri. Waw! Konsa tou gen de jou m konn rete menm, menm etènye m etènye w pa di m bless you m ap kriye. Pou de rien. M ka rete konsa tou m chita epi m di, what the f. Pourquoi il est 5 heures? Ok. Y a des jours comme ça, pafwa tou, y a des jours sa rive nan peryòd règ oubyen nan peryòd ovilasyon. Est-ce qu'elle est folle? Un petit peu. Pourquoi elle n'a pas répondu? Si li rive chak mwa, se plis sa. Sa rive chak mwa. On di chak 2 mwa. Gen de jou m rete m wè waw lavi a just so poukisa ke l 5 è de l'après-midi m poko sesi m poko sela m poko epi gen de jou tou depi a 4 è di maten m leve epi m tou leve konsa. Gen de lè se yon burnout tou, se yon eta pou rive, fed up, overwhelmed, epi aprè sa. Ok. ou repati. That happens. Pandan konnen de sèt peryòd de peyi lòk la, kisa ou rekòmande ke moun yo fè? Gade seri, pa vre? Si w gen kouran. Ah. Chaje lap, m chèche yon kote m chaje laptop la. M al gade. M tounen, m pote l tounen. Non, menm bagay yo, itilize resous nou. Chak moun sa yo gen ke yo renmen, sa yo renmen fè, sa yo abitye, ki pote yo plezi, whatever it is, itilize yo. Moun ke nou rele, aktivite, bay blag, whatever it is ke nou ka fè ki pozitif, fè. E si n renmen hang? Nou renmen hang. M bouke pale nan telefòn avè nou. M pa vle pale avè nou ankò, m vle fè lòt bagay. Men se kòman nou devlope de lòt bagay pandan ke nou lòk la. Si nou pa ka hang, kisa nou fè avèk sa ki gen otou de nou kòm disponibilite pozitif? Manje! Ok. Men pa bliye, anyen pa ka fèt nan eksè, sinon, si rive nan eksè, then it's no longer positive. Peyi lòk, ou pa pèdi on liv. Gon bagay m ta renmen ke w kòmante sou li. M toujou ap di tèt mwen, I wish I could go back to the person that I was before. Je sais que ça ne va jamais arriver. Men se kòmsi ou nan yon peryòd, peryòd sa dire tèlman lontan ke finalman ou pa menm konn ki moun ou ye ankò. Ou jis, ou se yon elektwon lib. Ou la. Kiyès ou ye, si yon moun ap mande w. But sometimes you can't see who you can become because you wanna go back to the person you were before. Ou pa fè dèy de moun anvan pou kapab avanse nan nouvo moun nan, nan moun amelyore a. So fò m fè dèy de moun ke m te ye. New shell. Yeah, 'cause technically you can't go back. You said it. E li pa nesesèman t ap yon bon bagay to go back. There's a reason you See what I say? There's a reason you're going through stuff because it makes you the person you are now. So take everything you can out of it and move on. You need to let go of the person behind. Yeah. Are you ready to do that? Depresyon k ap kenbe men w lan jodi a. Wi, fò w lage men w. Yeah. First of all, it's your hand. Get lost. Oh, damn. Yeah. I always wanna hold on to something. Okay, well, we're out of time. Yeah. Time's up. Okay, well, is there any advice that you'd like to give? I'm so sorry. No, go for it. Go Okay, for is there any advice that you'd like both of you or guests ke nou ta renmen bay petèt yon jèn k ap travèse menm bagay la ki pa vle pale ou ki panse l pa ka pale e wè, se sa la. M panse ke premye bagay lan se pale de sa. Pale de sa, li pèmèt ou evakye w, evakye sa w santi an. Sa se 1. Dezyèmman tou, lè w pale a moun nan, li ka petèt gen de konsèy pou ou oubyen li ka petèt gen yon jan li kapab ede w jere sa w ap travèse a. Donk, m panse ke pale de sa avèk yon moun ke w fè konfyans anpil, e yon moun, pa sèlman ke w fè konfyans ou non, ke w konnen ki kapab konprann ou. Pa egzanp, e mwen menm, m gen yon ti gwoup zanmi. Men lè m gen yon bagay serye serye k ap travèse m, se pa ti medam sa yo m al wè. M al wè yon moun ke m konnen ki gen plis aptitid pou l konprann sa m ap travèse a. Men se yon moun ke m fè konfyans kanmenm. Donk sa se 1, pale de sa. Dezyèmman, m panse ke jan w t ap pale tou de resous, eseye rete nan yon antouraj ki, wi, ki trè pozitif. Donk, se de konsèy sa yo ke m ka bay selon eksperyans pa m. Ok. And in your life, you are a priority too. So, li enpòtan pou fè sa ke w renmen, sa ki fè w byen, epi pou w eseye vreman pa pran responsabilite emosyon lòt moun, paske lè w ap fè pou ou e ke w kòmanse santi w byen, si w ap eseye gade kisa tèl moun pral panse, tèl moun pral tris, tèl moun pral tèl jan, it's ok, aprè ke yo tris, yo an kolè kont ou menm, if you find you better, ou kapab retounen kòman w pral jere relasyon an, epi si pou relasyon pa mache, if you ok, Se bon ke w avanse nan direksyon sa, vè tout sa ke lavi a kapab pote pou ou ankò ki pa kole w avèk de aspè negatif. Ok, mèsi. I hope you feel better. Yeah, I do feel better. And m espere ke ou jwenn yon èd pwofesyonèl ki ka mete w alèz. Paske m panse ou te ase alèz jodi a pou te pale avèk nou. So, m apresye sa. M soti nan pa pale de sa a pèsòn ditou a vin chita la. Well, this a big step, girl. Paske se yon gran piblik k ap tann ou la. I know. Tou plen pèsòn. Ok, but it's a good thing. Ok, I'm very proud of you. Yeah, thank you for sharing. Thank you so much for coming. All right. Okay, well, thank you guys for tuning in. Ti chèz ba.